Bon, ok medam, kòm m wè nou tout kont mwen, bon, sa s on dosye ke m ap tou kite la, m p ap pale de sa ankò paske manman Betina fè m konnen si m ta pèdi pye m, mwen mete foto Betina sou rezo sosyo pou m sali imaj pitit li, kon sa ke l di m, e l ap manje m. Bon, antouka, mwen p ap fè sa, se pa poutèt manman Betina, mwen jis pa fè l pou pitit mwen. Paske Betina, se pa yon moun ke m swete mal pou li, malgre tout sa ke li fè m, paske l fè m kado yon pitit. Se pa tout moun ki gen chans gen timoun nan vi sa. E, antouka, moun k ap di m ke se paske m pa t bay Betina enpòtans, se a blan ke m t ap poste tout jounen, tout nwit. E, pou m byen di nou, mezanmi, kòm nou pa konnen, nou gen dwa ap jije m mal. Lè Betina vin isit, lè m al dèyè Betina èpòt, m fè yon videyo avè l, Betina di m pa mete l sou rezo sosyo. Li di m li vin sot Ayiti twò piti, li p ap moute sou rezo sosyo konsa. Jiskaprezan videyo a la. E m p ap poste l. Aprè kèk tan, lè Betina kòmanse gen 4, 5 mwa isi, lè m ap sòti avè l, m toujou ap fè ti videyo, Betina di m non, pa poste l. Se kounye a m ap di tou, petèt Betina te gen dwa te gen mennaj li, ke m pa t konnen. Betina di m non, li pa renmen rezo sosyo, bon, pa mete l sou rezo sosyo. Se konsa. E anplis, sa ki fè m mal, se pa tankou Betina ke m regrèt. M pa panse ke m se yon nèg ki ka manke fi, ki ka tankou yon fi ta kite m pou m ta plenyen, ou konprann? Men Betina al Meksik, se pandan ke m al travay wi. Betina pran timoun nan, li kite l nan men yon kouzin mwen. Li pa t di m. Se pandan ke m rete lè m wè l kite yon mesaj pou mwen, li di m li kite timoun nan ap kle kay la pou mwen. Lè m mande l kote l ale, li di m li pran wout la. Kòm m pa t deside, li menm li ale. Mwen menm lè m ap reflechi, Betina te gen dwa touye m ak tout timoun nan wi. Epi m wè anpil nan nou menm ap joure, di wi, se nou menm gason ayisyen, lè ke nou pran timoun nou kite l nan men manman yo, e èske manman pa pase mizè? Lè w imajine w, lè ke ou gen yon timoun konsa, di m si l pa plis an nesesite manman l ke papa l. Imajine w yon timoun konsa ki poko menm se vre. M p ap ba w manti, Betina mete m an reta pou tout vi m wi. Paske menm nan krèch yo pa deside pran timoun nan paske yo di l twò piti, se pa yon timoun ki ko ka manje li ye. Epi m wè anpil nan medam ayisyèn yo ap fete, di wi Betina byen fèt, yo fyè de Betina. Bon, antouka, kòm s on dosye m kite la e mwen p ap pale de koze ankò. Manman Betina fè m konnen l ka manje m si m mete foto Betina sou Facebook. Antouka, li ka di m sa men l p ap gen kouraj pou l di m. Pil lajan m depanse pou m leve Betina, l ap ban m nan kòb la. Antouka, m felisite l. E Betina ki pran wout sa la, Betina te toujou di manman l malad, malad, malad pou l voye kòb bay manman l, poutan se kòb li l ap fè pou l ale Meksik. Se sou tèt mwen li al Meksik la tou. Antouka, ebyen oke medam.